Bonjou, bonsoir tout moun, kèlkeswa kote w ap gade nou, nou salye w nan non Jezi. N ap di w byenveni sur le dialogue, show pa w lan, emisyon pa w lan, ke w renmen anpil anpil lan. Jodi an nou gen yon sijè ki vrèman enteresan kote ke nou pral pataje ansanm avèk ou kèlke pwen k ap ede ou pou w kapab toujou rete ere menm aprè w fin marye. Nou konnen nou pa ka kòmanse anyen san lapriyè, nou pral priye ansanm epi pou n antre danble danble nan sijè nou pou jodi an. Toudabò, m ap fè plas ansanm avèk Maken k ap gen pou li gide nou dan lapriyè. Salut, salut, salut! Mezanmi, jodi a madanm mwen bèl! Madanm mwen, men non, e pa sèl mwen k wè sa, mezanmi. Ann gade bagay la pou nou wè, mezanmi, madanm mwen bèl jodi a. Sa nou di? M ap fè yon bon djòb, m ap fè yon bon djòb. M konsyan de sa. Mwen salye nou tout nan non Jezi. Mwen byen kontan pou nou rejwenn nou ankò aswè a nan Le Dialogue sou panèl la la. Nou konnen se yon plezi. Semèn pase nou pa t kapab kontre, te gen ti kontraryete. E jan m te di pale nou tou de yon envite ke nou te genyen, nou te ka genyen, m te byen di se petèt. Men malerezman envite a li gen ti kontraryete ki fè l poko kapab vini pou n vin debat yon sijè ki vrèman trè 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 enpòtan. Alò, se sa k fè nou pa wè envite a. So pou aswè a, jan madanm mwen deja anonse nou tit la la, se ke nou pral pale w, nou pral ba w 3 pwen, ou konprann, ke nou menm nou jije ki bon, ou sipoze genyen si w ta vle rete ere oubyen erez, menm lè w fin marye pandan w nan maryaj ou. Paske anpil fwa, maryaj yo, lè moun yo te renmen, bagay yo te bèl, se toujou, te toujou anvi wè lòt, men kounye a, lè ke yo vin nan kay ansanm, yo sanse kòmanse bouke youn ak lòt. So, pwen sa yo pral ede nou pou n wè kòman n kapab toujou rete ere. Alò, mwen swete ke ou menm ki la, ou va ede nou pataje, ou konprann? Si w renmen sa k ap fèt la, like li, paske lè w like li, YouTube mete l devan zye plis lòt moun pou yo kapab wè l. Si w twouve konsèy sa yo bon, ede nou pataje e Bondye li menm l ap beni w. Nou prale touswit nan lapriyè, jan madanm mwen te deja anonse. Rete branche ansanm avèk nou, n ap tounen touswit. Aprè n fin priye, n ap pran ti poz nou, kòm nou konnen n toujou fè sa, epi n ap tounen aprè ti poz la. Ret branche, ann al priye. Sen, sen, sen est l'Éternel des armées. Senyè Jezi, nou di w mèsi ankò dèske w fè nou gras aswè a, Pè Sen, nou kapab la sou panèl Le Dialogue, Pè Sen, pou nou kapab vin pataje de sa ou menm ou te mete sou kè nou avèk Etènèl Bondye, chak moun ki pral swiv Etènèl Bondye emisyon aswè sa a. Ou konnen ki kè ki atriste, ki ap bezwen pawòl sa yo. Ou menm ou va itilize nou, Pè Senyè. Se pa pou nou jis pale pou pale, men Sentespri li menm li va vrèman gide bouch nou nan sa k ap sot nan bouch nou pou l kapab touche dè kè, paske se sèlman lè se ou menm ki pale atravè nou menm ke pawòl la li menm l ap fè efè. Tanpri, beni ti moman sa a, Senyè Dye. Beni chak moun ki pral gade l, chak moun ki va pran san yo pou yo swiv li, chè Senyè. Mande w va fè amelyorasyon nan fwaye yo, sa yo ki poko marye, ou va fè wout pou yo menm, chè Senyè. Yo va jwenn moun ki fo, moun ke ou menm ou vle pou yo a, yo va jwenn li pou yo marye, chè Senyè, konsa yo va gon fwaye ki beni. Tanpri rete avèk nou, Senyè. Se lapriyè ke nou adrese avè w aswè a, Papa. Se pa paske nou bon ni nou merite, men se nan non presye Pitit ou Jezi Kris, li menm ki viv e règne au siècle des siècles. Amèn. N ap pran ti poz la, n ap retounen tousuit. Zanmi m yo, nou retounen. M konnen w sot byen enjoy ti konpa a, paske m konnen w renmen sa anpil. Bon, pou n antre nan sijè nou jodi an, ki se kòman ou kapab toujou rete ere menm lè w fin marye, ere oubyen erez lè w fin marye. Premye bagay la, n ap di w, se kominikasyon. Paske dèfwa lè moun yo konn marye, kominikasyon konn yon ti jan vin diminye nan mitan yo. Lè yo te renmen, yo te toujou ap pale nan telefòn, yo te toujou ansanm. Poutan, lè yo vin marye pou yo ta kontinye vin pi sere, pi kole, pi soude, poutan se lè sa vin gen ti lachman. Pou sa yo pa repete nan mitan nou, premye bagay w ap gen pou fè, w ap gen pou priye anpil, anpil, anpil. Paske ou konnen, nou gon enmi k ap wode otou de nou, li pa renmen sa ki rele maryaj. Li ta toujou renmen pou koup yo, yo dezini. Li ta renmen pou gen anpil divòs, pou mesye pa ret avèk madanm, pou yo pa ret marye. Se sa, se e plan l sa. Men ou menm ou gen pou devwa, avèk lapriyè, avèk lapriyè, tout bagay ap kòrèk. Menm si ta gon ti panche, men Bondye ap ede w. Kominikasyon an, se premye bagay. Paske ou pa ka di m ou fin marye ansanm avèk moun nan. Lè n te renmen, ou te toujou ap rele l nan telefòn, kòman li ye. Epi pandan l marye, pou l al travay, pou l fè jounen deyò, pou menm tande w pa tande l, pou w pa ba l yon ti kout fil, pou w di cheri kòman jounen an te ye? Èske w manje? Kòman si moun nan al travay 8 è, omwen midi, fò w ta bay moun nan yon kout fil, pou w ta pale ansanm avè l, mande l kòman li ye, kòman l pase jounen an, Kòman ou santi w, èske tout bagay oke. Sa vrèman, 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 vrèman enpòtan, li jwe yon gwo wòl. E gen moun nan ki gen dwa, e nan peyi etranje yo tou, sitou, kominikasyon vin tèlman pa an vòg, menm nan fanmi yo, timoun yo pa gen kominikasyon avèk paran yo. Paran yo se al travay, Nik parèt la, menm manje a, yo pa chita, yo prèske pa chita ansanm pou yo pa manje le dimanche. M pa konnen sa w t ap di. Non, se trè byen, ou byen sot elabore sou pwen sa. Wi, mezanmi, jan l di nou an, se ke kominikasyon li vrèman, vrèman enpòtan nan maryaj, si w bezwen maryaj ou rete ere. Fò n fè diferans, se lè m pale de kominikasyon, se pa joure youn lòt. Nou gen dwa tonbe joure pou di se kominike n ap kominike. Non. Se pa rele ti Joel al fè sesi, e pa lè sa n kominike, e pa lè w ap pale avè l, w ap rele sou li, oubyen mari a ap rele sou madanm nan, se pa sa k kominikasyon an. Nou bezwen vrèman gen ti pale nou. Si l le fo pou nan semèn nan n gen yon jou, sa se jou pou n fè ti pale nou, li t ap trè enpòtan, ou konprann. Se jou pou n fè ti pale ansanm, ou konprann. Trè, trè, trè enpòtan. Kòman nou konte fè bagay yo, kòman, kisa nou ta swete reyalize. Yonn nan bagay ki bèl nan kominikasyon, si w vle maryaj ou pou kè w toujou kontan, ou konprann, lè w ap fè ti pale, dèfwa ou menm a madanm ou, oubyen nou met ansanm, nou chita n ap fè blag sou lòt moun, ou konprann, nou ap fè blag sou lòt moun, nou tonbe ri sou lòt moun, sou swa sou lòt koup, nou tonbe fawouche lòt koup, bay antre nou menm, ou konprann, ou menm a madanm ou an k ap fè tripotay. Mwen menm a madanm mwen nou fè zen anpil, e tout, n ap fè zen sou lòt koup, ou konprann, pou toujou gen kè kontan antre nou, nou toujou sipoze gen yon bagay k ap fè nou pale. Konprann? Toujou sipoze gen yon bagay ki pou fè nou pale. Se pa ke nou gen, menm si nou gen 4, 5 an, 20 an maryaj, pou nou konprann ke kounye a, oke, pou tout tan sa n gen an, nou pa bezwen pale ankò. Ou konnen gen moun yo pa fouti fon ti tan pou y ap pale byen youn ak lòt pou pa gen diskisyon. Yo mèt kòmanse byen pwòp. L ap fini a yon diskisyon. E youn nan bagay tou, nan kominikasyon an, dèfwa pandan w ap kominike ansanm avèk mari w, w ap kominike ansanm avèk madanm ou. Tankou nan jou ti pale nou gen ansanm nan, nou gen dwa di, bon cheri, ann fè yon bilan de kòman ou, kòman w te twouve mwa a pase an. Oubyen kòman w te, si e pa ane nou fè l, yon egzanp wi. Ki bilan, kisa w ta renmen m chanje lakay mwen, kisa w ta renmen mwen fè, kisa w ta, sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou rale moun nan, pou pale ansanm avè l konsa, koup lan. E m garanti nou, depi nou gen sa lakay nou, n ap, menm si gen pwoblèm, pwoblèm yo p ap pa vini. Ok? Men lè nou youn, nou konnen nou youn, ok, sa m konnen li menm se bakòp mwen li. Se li k bakòp mwen, mwen se bakòp li. Sa se premye moun ki pou konn tout sa k ap tout sa ke m genyen, ou konprann? Se bakòp mwen. Se avè l m sipoze santi m alèz pou m pale. M pa ka gon zanmi pou m pi alèz pou m pale a yon zanmi ke pwòp madanm mwen. Non, li pa ka fè sans konsa. Ok? Alò, mezanmi, nou gentan bay anpil sou kominikasyon an. Eseye dyaloge plis youn ak lòt. Epi n ap kòmanse wè chanjman. Byen atansyon, se dyaloge, kominike, se pa joure youn lòt, se pa dispit. E pa diskisyon tout lasent jounen. Paske, sa ka fè yonn nan nou, paske nan e konsa l toujou ye, ap gen yonn ki pale anpil, ap gen yonn ki pa twò renmen pale. So, si e konsa, yonn ap pouse lòt deyò. Ok? Se pa diskisyon tout lasent jounen. Ou konprann? Se just bon ti kominike, fè ti pale, ou konprann? Ki vrèman enpòtan nan maryaj ou. Dezyèm pwen an, cheri, dezyèm pwen an, ki vrèman enpòtan tou, si w bezwen rete ere oubyen erez nan maryaj ou, se la tolerans. Wi, la tolerans. Nou sipoze vrèman toleran lè nou vin, lè nou fin marye. Paske dèfwa, lè nou renmen, nou p ap viv menm kote, Nou vrèman gen yon seri de defo nou pa konnen. Gen yon seri de kalite moun nan gen nou pa konnen yo. Se nan maryaj la kounye a nou pral vin wè yo. E lè sa a, al jwenn si w se yon moun ki pa gen tolerans, ou vin, wo, m pa ka viv ak entèl. Ou konprann? Nenpòt ti bagay ou gentan rele, gen fi se konsa l ye, li gentan rele swa fanmi pa l, li gentan ap di, o, men sesi, men sela k ap pase, m pa ka viv ak entèl, bagay sa yo, nou fèk fin marye. Nou pa toleran, nou sipoze aprann aksepte lòt ak tout defo l e ak tout kalite l. Paske se sa yo di nou. Lè yo di nou èske nou dakò tèl bagay, nou dakò pou n nan ni bon bon tan ni nan move tan. Nou di wi. Konprann? Tout defo, tout kalite yo antre nan wi sa w di a. Ou te aksepte tout. Ou sipoze toleran de moun ki nan vi w la. Paske l ap gen defo l kanmenm, e konsa tou l ap gen kalite l. Paske w pa marye a yon sen. Non, ou pa marye a yon sen. Ou konprann? Se yon moun parèy ou li ye, menm jan ou menm, byen ke pou tout moun nan tèt pa yo, yo toujou se yo k pafè. Nan zye pa w, ou toujou pafè, ou pa janm gen defo. Ou konprann? Se moun nan toujou pa ka viv avè w, pou ou menm ou toujou, ou toujou pafè nan zye pa w. Men fò nou konnen ke nou tout nou gen defo pa nou, se konsa nou tout gen kalite nou. Nou youn aprann sipoze aksepte youn lòt pou nou kapab avanse. Nou sipoze tolere youn lòt. Ok? Nou pap sitire non, dèfwa gen de bagay ou pa sitire non. Si son bagay ki nan moun nan ki ka chanje, ou konprann? Ou ka ede l chanje l, ou pap sitire nenpòt bagay nan men li. Men si son son defo, kòmsi son bagay vrèman li gen dwa fòse l poko ka chanje, pran pasyans, gen tolerans. Sa w t ap di sou sa cheri? M pa t ap di twòp bagay non, paske w sanse di tout, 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 tout bagay deja. On senp egzanp n ap bay moun yo, imajine w ou gen mari w ki renmen foutbòl. Tout bagay li se foutbòl. M pral bay egzanp la trè senp. Ki sou ma, ki sou! Mari m se yon moun ki renmen mizik. Tout bagay li se mizik. Ebyen, mwen menm sa m fè? Pou m ka gen atansyon l, paske n konnen nou, fi yo nou menm nou renmen atansyon. Pou w ka gen atansyon l, antre nan mizik lan ansanm avè l tou. Pandan n ap fè mizik lan epi blag ap tonbe, tout bagay ap tonbe nan mizik lan. Se menm jan an ou menm tou. Si mari w se foutbòl li renmen, antre nan foutbòl la avè l. Si se game nan li renmen, antre nan game nan, di cheri n ap jwe game ansanm. Epi sa w wè a, nou p ap gen pwoblèm non. Nou p ap gen okenn pwoblèm. Kè nou ap kontan, ap toujou gen lajwa. Ou wè se yon tizè foutbòl li ye, Tolere l, ou konprann? Tolere l. Ou gen dwa, ou pa vrèman ka al chanje sa. Sa e nan nèg la li ye, l tizè foutbòl li, mwen menm m tizè mizik la vre. M pa bay pou fi yo non. Mesye yo, si madanm nou se movie l renmen, se seri, feyton. Dèfwa, lage w bò kote l lan. Di cheri jodi a m ap gade feyton ansanm avè w, m ap gade seri sa avè w, m ap gade fim sa avè w. Alèz. Epi, ou p ap gen pwoblèm ansanm avè l non. Oubyen tou, si l se yon fi ki renmen ret nan kwizin, li renmen fè ti manje l, akonpanye l. Fè manje avè l. Clean ansanm avè l. Si se sa yo li renmen, mete w nan anbyans lan epi w ap wè youn p ap, nou youn p ap gen okenn, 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 okenn pwoblèm ansanm avèk lòt. E w p ap santi w deranje si w wè moun nan pase plis tan nan tèl, nan sa l ap fè a ke ou menm. Wè, se sa wi. Se trè byen cheri, ou trè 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 byen pase sou sa la. Trè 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 byen. Ebyen mezanmi, dènye pwen an pou jodi a. Cheri m ap kite w pou di moun yo dènye pwen an. Kisa l ye menm? Dènye pwen an se nouvote. Nouvote. Fòk nou pote de nouvote nan relasyon yo. Tèt chaje. Gen pwoblèm. Mezanmi, dènye pwen an nou tande se nouvote. Dèfwa w gen dwa pral di, kèt, yo pale de nouvote. Nouvote nan kisa? Imajine w, ou fè tout yon semèn, dèfwa ou fè, ou ka fè yon semèn w ap manje lakay ou. Ou fè 2 semèn, ou fè 3 semèn. Men omwen, di, bon, mwa sa, m chwazi soti ansanm avèk fanmi an. M chwazi fè madanm mwen plezi. M chwazi fè mari m plezi. Wikenn sa, n p ap dòmi nan kay la. Sètènman. Nou pral nan yon otèl. Alèz. Nou pral pase yon ti moman ansanm. Se pa chak jou chita nan kay la, manje diri, soti, al travay, manje, dòmi, sa sèlman nou fè, kòmsi nou pa, nou pa mete ti nouvote, nou pa mete ti chalè, se yon woutin, se yon bagay nou fè chak jou, e kòmsi vin pa, pa anyen pou nou. Wi, se trè trè byen sa madanm mwen di nou la mezanmi, mesye m yo sitou, e dèfwa li bon konnen si se chak 3 mwa, nou di ok chak 3 mwa nou konnen yon fwa nan mwa, chak 6 mwa, Li gen dwa pa fasil, nou di ok se fanmi an se nan restoran nou pral manje jodi a, bay madanm nan yon brek, mennen l nan yon restoran, nou chita, nou enjoy nou, konprann? Met yon ti bagay nouvo, nou pa ka se toujou menm woutin nan toutan. Ya ou gen, depi, depi ou gentan konnen dimanch rive, ah, m gentan konn ki manje k pral fèt, se menm bagay la. vin kòmanse pa gon entè, vin gon dezenterese. Konprann? Paske toutan se menm bagay la k ap repete, nou tout nou leve n al travay, nou vin a tèl lè, se toujou bonjou cheri, bonswa cheri, epi that's it, nou fini. Se menm pratik yo chak jou, bagay yo pa nouvo. Epi nan pwen nouvote sa tou. Nouvote a pa sèlman nan domèn. Li pa sèlman nan lwazi yo. Non, se pa sèlman la. Fèt atansyon, mezanmi, a sa m pral di nou la. Nouvote a, li jwe yon gwo wòl nan relasyon entim nou, ou menm avèk madanm ou, ou menm avèk mari ou, nan relasyon seksyèl nou. Ou bay bagay la twò, nan wi, nan relasyon seksyèl. Non, ou te di relasyon entim, paske dèfwa moun nan gen dwa pa konprann. Bon, wè, nan relasyon seksyèl. Nan relasyon seksyèl ou menm ansanm avèk madanm ou. Wi, bagay yo pa ka menm jan tout lasent jounen, mezanmi. Li pa ka toutan menm jan, se alonje w la. Epi that's it. Non, fòk gen ti chanjman nan bagay yo. Ou konprann? Paske lè sa moun nan li vin, ah, Misyonè. Menm bagay la. Wi. Se yon misyonè toutan, ou konprann? Mete w la, bagay sa yo, epi ou vin fè 2 segonn w ale, epi li pa bon konsa. Li pa bon. Fòk gen ti chanjman nan bagay yo. Depi nan semèn nan, ou konprann? Depi nan semèn nan, ou kòmanse ap pote ti flè, ou konprann? Ou kòmanse ap ekri kèk ti nòt. Ou kòmanse ap rale l sou kòd. Lè sa, di kèt, sa e pa entèl m konnen an, sa k ap pase l la. Lè sa w ap wè fi a kòmanse ap fè yon, li kòmanse gon ti jan l ap ba ou. Li kòmanse pa konprann. Se konsa l ye, pote ti nouvote nan bagay yo, mesye. E se pa sèlman mesye yo, medam yo tou, yo gen yon mòd lè w wè yo fin marye, yo lage kò yo jan jan l ye. Jezi! Ou pa ka di m, mari w ou konn mari w ap antre, ou pre, ou kite manje pou li, se vre. Men, li pa ka chak jou lè l vini pou l jwenn ou ansanm avèk yon rad, yon moumou. Oubyen gen de moun, depi yo fin marye, yo mete, yo bliye si se yon jèn moun yo ye. Non, gon seri de gwo jip long yo gen, yo mare jis anlè la. Epi tèt yo mare. Ou konprann? Li pa ka bon konsa, mezanmi. Medam, medam, li pa fè sans. Li pa fè sans. Dèfwa, fò n gon ti rad, imedyatman mesye a ap antre nan pòt la pou ti rad la di l venez à moi. Toi qui es fatigué. Ou konprann? Fò ti rad la tou di l sa. M garanti w, menm si l sot pase yon movèz joune, imedyatman l jwenn ti rad sa la konsa, anfen. Depi nan pòt la, e pou nou akeyi. Li gentan geri, li bliye tout sa l sot pase a. Yes. Sa se yon bagay nouvo nou kapab pote pou n kenbe relasyon an an vi, pou n kenbe maryaj la an vi. Paske maryaj se pou tout vi nou. Se pou tout vi nou nou marye. Ou konprann? Malerezman, kounye a la, to de divòs la vrèman wo. Paske nou pa swiv sa Labib di a. Men, ou konnen ou menm ki kretyen tout bon, nou de moun ki marye, nou marye jiskaske lanmò separe nou. Alò, fò nou mete bote ladan l, sinon n ap rive nan yon pwen ki nou jis se kòmsi sou lafòm nou ansanm. Pa gen bote ladan l vre. Kisa ou pa t ap di anyen ankò? Wi, oh, pa di. Wi, m ap pale ansanm avèk medam mwen yo, paske fò m mete medam yo sou bon ray. W ap mete pou mesye yo, Non, m ap ba yo, wi. M ap ba yo. Fò m jere medam mwen yo. Dèfwa, achte yon nouvo ti baby doll, mesye a pa konnen. Yon ti baby doll li pa konnen menm menm. Epi ou akeyi l ansanm avè l, ou achte bon ti parfum, ou anbeli kay la, ou fè kay la santi bon, chanm nan santi bon. Depi lè l ap parèt la, l ap wè se pa menm bagay la. E dèfwa tou, nan nouvote nan relasyon seksyèl yo, si nou poko gen timoun, dèfwa fòk nou ka fè jounen Adan e Èv. Fòk nou kapab enjoy ti moman nou. Madanm nan ap fè manje an la, mesye Annik parèt la, cheri, vini m balo w. E menm kote a, sa w tande a nan kwizin nan, y ap fè lòt manje. Wi, Bondye fidèl. Se sa l ye mezanmi, fòk gen kè kontan nan fanmi an. Se ti bagay sa yo y ap mete kè kontan. Ou konprann? Y ap mete kè kontan. Bondye te di l pa bon ke lòm nan pou kont li, l ap fè yon moun ki sanble avè l pou ede li, ki pou ba l kè kontan. Ou konprann? Nou pa ka toutan se menm menm bagay la. Se woutin, se yon woutin tout lasent jounen. Non, li pa bon. Li pa bon, li mande dèfwa pou n pote ti nouvote nan bagay yo, toujou nan liy kretyen nou. Ou konprann? Paske se dèfwa, nou kapab wè mesye al sot travay, li pase rete tout tan nan ap pale ak zanmi, paske lakay la se menm bagay la, li gentan konnen l ap vin jwenn madanm nan, rad li nenpòt kòman sou li, bagay sa yo, pa gen okenn enterè pou l ap prese pou l vini. Ou konprann? So, lè konsa l pa bon mesye. Li pa bon mesye e pou nou plis renmen deyò ke lakay nou. Ou konprann? E sa e la kominikasyon enpòtan tou wi. Paske si w wè gon bagay ou pa renmen ou gon jan w ta swete l ye, chita pale. Fò w ka di moun nan sa. Chita pale youn ak lòt. Fò w ka di a cheri manje sa w fè jodi an oubyen manje sa m pa renmen manje sa w ap prezante m nan non. Oubyen cheri ou fè manje sa twòp. Tèl jou. Dèfwa medam e pou nou aprann mande mari nou. Cheri kisa w ta renmen manje? Mete moun nan nan ben l. Menm si l ta di a cheri ou mèt fè tèl, ou pa bezwen, ou mèt fè sa w vle. Men dèfwa fò w mande l kisa l ta renmen. Sa, Nou, bon mwen menm m gen pwoblèm avè l. Depi w mande m kisa m ta renmen manje, bon, m pa kwè e sèl mwen ki konsa. Depi yo mande n sa n ta renmen manje, n ap toujou di n pa konnen paske nou p ap janm konnen vre. M sonje m te wè yon ti videyo konsa sou TikTok wi. E fi a mande nèg la kisa yo, kisa li vle manje, li mande timoun yo kisa yo vle manje, tout moun I don't know. So li pran, li met asyèt devan tout moun, li ekri I don't know ladan, li bay tout moun I don't know. Ou konprann? Se konsa defwa ou pa konnen vre, men li bon jan madanm mwen di w la, ou mete nèg la o chwa. Ou konprann? Ou mete l o chwa. Ou menm tou mesye yo defwa, fè ti sòti a madanm nou, se pa ke menm si n gentan gen 20 tan maryaj. Ou konprann? Pou nou di ok bon kounye a n fin granmoun, afè afè granmoun nou n ap jere. Non, fè ti sòti a madanm ou. Lè sa pou nou jwi, se lè sa pou. Alèz. Lè ou pa gen, lè sa ou pa gen pitit. Timoun ou fin grandi, ou konprann? Sòti a madanm ou, al gade sine, al gad movie, ou konprann? Al nan sine kòm Ayiti kounye a bagay yo pa twò fasil. Chita al nan movie, ou konprann? Nou pran ti vakans nou, al, dèfwa al fè yon beach, ou konprann? Nou ale sou plaj epi bagay sa yo. Epi nou met yon ti nouvote nan bagay yo. Labib pa kont sa yo. Labib pa kont sa yo. E sa pa vle di w pa kretyen pou sa tou. Non, sa pa vle di w pa kretyen. Sa pa vle di w pa kretyen si ke w ap eseye fè kè w kontan nan maryaj sa. Paske Bondye li menm li pou maryaj. Li pou maryaj. Ou konprann? Li pou maryaj. Alò, mezanmi, sa yo se te 3 pwen m te pote pou ou jodi a. Cheri, m pa konn si w t ap di yon dènye mo. Mwen, m fini. M p ap di anpil bagay non. Ou menm ki fèk rejwenn nou nan fen videyo an, n ap fè w konnen ke nou te bay 3 pwen jodi an ki vrèman enpòtan pou w kapab toujou rete ere menm aprè maryaj ou. 3 pwen nou te bay yo, premye an se te la kominikasyon, dezyèm nan se tolerans, epi dènye an se te nouvote. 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 Enpòtan. Nouvote. Ok. Alò mezanmi se te yon plèzi. Se toujou yon plèzi chak fwa nou gen ti chans lan pou nou vin fè ti pale avèk nou. M ap fè nou konnen ke jan m te di nou an, kontinye ede nou pataje, fè lòt moun, fè lòt koup, pataje yo a lòt koup nou konnen. Ou menm ki fiyanse tou, ki konte marye sa yo bon pou nou, ou menm ki pou kont ou pou le moman, ou gentan ka kòmanse konnen ok men kisa ou pral travay sou li lè ou pral marye, men kisa w ap gen bezwen, ou konprann, men kisa w ap bezwen nan moun nan ou pral gen nan vi w la, ki fè imedyatman ou renmen ou kòmanse mete w alèz ak moun sa. Kominikasyon yo dwe kòmanse depi nan renmen. Ou konprann? Epi nan maryaj se lè yo plis bezwen kontinye. Men malerezman, anpil fwa yo fèt nan renmen, nan fiyansaj, men nan maryaj yo kanpe. Yo kanpe, yo pa fè yo ankò. Se erè ke nou fè anpil fwa. Bondye beni nou mezanmi, m te kontan kòm pou n te fè ti pale a. Pa bliye ba nou feedback yo nan kòmantè yo, epi wa di nou sa w panse, wa pote de konsèy pou nou menm tou, ok? E ke n ap toujou raple nou ke Jezi ap retounen, ke l'on veuille ou non, Jezi ap retounen e se pa yon fab jan m toujou di nou. Si w poko aksepte Jezi, mwen envite w fè sa paske ou pa janm konn kisa demen ap pote. Aksepte Jezi pandan w gen ti souf de vi a. Pou se pa lè dènye jou ou swa w sou kabann lopital pou se lè sa w ap di Jezi pran ti rès la. Ok. Bondye ba w sante, li ba w lavi, aksepte l jodi a. Bondye beni nou. A la pwochèn. A la pwochèn. Ciao, ciao. Bye bye.